Donk, sa se travay, nou kapab di dezèbaj la k ap fèt la, nèg ap sakle la. Donk, sa se zouti ke nou itilize, se manchèt, se wou. Donk, nou wè gen nan mesye yo la ki pye atè, sa vle di n ap bezwen bòt. Bòt, vwala. Nou bezwen bòt, nou bezwen zouti pou nou travay. Ou konprann? Donk, menm gan nou bezwen tou, paske nèg yo gen madanm, nèg yo pa ka fè men yo fè zanpoud. Ya, nou bezwen kas. Ou konprann? Nou bezwen kas. Sa vle di tout sa nou kapab jwenn kòm zouti ki ka ede nou travay pi byen, l ap byenvini. L ap byenvini. Paske travay la dwe fèt, nou kapab konstate l la. Donk sa se yon konbit. Donk, k ap fèt la, se òganizasyon JMS nan Zangle, ki se yon seksyon kominal nan Senlwi di Sid. Alò, Zangle se katriyèm seksyon. Katriyèm seksyon, atansyon la. Alò, nou kapab remake, nou kapab remake kòman òm yo ap travay tèt ni. Nou kapab di kepi a pa sinifye anyen. Fòk yo ta genyen de kas ki genyen yon fòm de linèt pou pwoteksyon zye, gan pou yo travay, bòt pou yo travay, e senti, senti a se yon senti de pwoteksyon li ye. Alò ki vle di nan sans sa, nou bezwen avansman. Dyaspora yo k ap gade nou la, se pwodui lakay nou. Se pa achte, se pa Sendomeng n al achte òm sa yo, se moun lakay nou k ap travay. Ki vle di a sipòte travay sa a, darachpye pou nou menm. Lè n tounen lakay nou pou n di bon, men sa n te fè, men sa n te kowopere a moun lakay nou pou n te fè, pou n te reyalize. Donk, se yon plezi n ap dekouvri travay sa yo k ap fèt la. E n ap bezwen manchèt, nou bezwen wou, nou bezwen tout kalite de zouti pou nou kapab avanse. Moun ki panse tout jèn ti gason an Ayiti lage nan sa k pa sa, nou wè 2 ti jèn la, wi, 2 ti jèn la k ap travay, sa vle di gen jèn gason an Ayiti ki kwè nan travay toujou. Ki kwè nan travay. Donk si 2 ti jèn sa yo ka met tèt yo la pou y ap travay, se paske yo pa lage nan vagabondaj. Wi. Nou wè li la, nou wè, donk se travay. Epi medam yo ap prepare manje la pou mesye yo. Wi. Sa vle di, chak moun ap jwe wòl yo la nan kad travay konbit la k ap fèt pa òganizasyon JMS nan Zangle nan, ki se katriyèm seksyon komin Senlwi di Sid. Senlwi di Sid. Donk, pou n raple w, se ke travay sa yo y ap fè la, se pa nan espas jaden pa yo. Donk, sa di se yon moun nan kominote a ou bezwen sèvis òganizasyon konbit lan ap vin ba w, y ap vin, ekip gwoup lan ap vin ba w sèvis. Ou menm ki fè pati de òganizasyon an, ou menm ki fè pati de òganizasyon an, ou bezwen sèvis, y ap vin ba w sèvis tou. Sèlman 500 goud kòm kotizasyon ki pou kès òganizasyon an e pou bay ekip la manje epi yo vin ba w sèvis la gratis la. Sa vle di se vrèman enteresan e fason sa a. Donk se yon bèl estrateji pou pèmèt devlopman nan kominote a, pou pèmèt travay yo fèt pi byen. Donk n ap kontinye pèmèt ou devlope anpil lòt travay ke òganizasyon an gen pou l fè nan zòn sa a. Sa y ap fè, lòt travay ke yo genyen, pwojè ke yo genyen, kesyon mityèl solidarite, yo bezwen sipò, e moun ki nan kesyon mikwokredi yo, nou ka kontakte yo. Epi zòn sa gen anpil pwoblèm nan kesyon dlo potab. Anpil, anpil. Donk nou pral vizite yon sistèm kaptaj dlo nan zòn sa ki vrèman la lontan, ki ap bay pwoblèm. Donk anpil ka tifoyid, malarya nan zòn sa. Dlo a pa potab. Dlo a pa potab. Donk sa vle di òganizasyon sa gen anpil, anpil, anpil bagay ke l pral ede nou wè kòm pwoblèm e chèche solisyon ansanm avèk yo nan kominote sa. Donk devlopman lokal dwe fèt avèk òganizasyon lokal. Donk n ankouraje JMS kontinye angaje yo. E n ap kanpe bò kote yo, n ap mande chèche moun pou kanpe bò kote yo pou n kapab kontinye travay pou avansman kominote a. Deja, yon bòn nouvèl pou JMS se ke Axel Sèvis Mediko ki fèk louvri pòt li nan seksyon Zangle, klinik sa a ki se yon klinik kominotè ke de twa lidè kominotè mete tèt ansanm yo fè, ebyen tout manm òganizasyon sa a ap benefisye 50 pousan rabè sou konsiltasyon nan klinik sa a. Donk, nou menm ki gen pwoblèm, e nou kapab fanmi nou, nou kapab gentan konnen ke nou pa nan kouri al Aken oubyen jis Okay. Donk la anba vant nou an la nou gen kote pou nou pran swen e n ap benefisye sipò yo paske travay n ap fè la yo apresye l, donk yo deside sipòte nou konsa. Ankouraje, n ap rete an kontak epi n ap toujou fè vizit pou n fè lòt aktivite. Jèn nan seksyon an bezwen fòmasyon, jèn fi yo bezwen fòmasyon. Donk JMS dwe angaje l nan fè fòmasyon sou diferan sijè, mennen ekspè nan diferan domèn vin fè fòmasyon pou jèn yo, pou granmoun yo, pou peyizan yo nan kominote a. Nou genyen timoun k ap fè pitit, mwen m ka di se timoun k ap fè timoun. Nan seksyon an. Nan seksyon an. Ki vle di nou bezwen fòmasyon anndan òganizasyon an pou timoun sa yo, pou yo konnen, pou yo pa al nan afè ansent prematire, epi pou yo pa gen pote timoun, pase lè w pa gen mwayen, ou pa ka fè ap fè timoun. Fò w tann ou prepare pou fè timoun. Planifikasyon familyal, planifikasyon familyal, nou genyen. Alò fò n ta gen yon enstans k ap fè prizanchay lòske nou menm anndan GMS nou fè depistaj pou timoun ki malnitrisyon egi e modere. Nou genyen tou, tankou m ta di w, nou genyen pòtapòt pou n ta fè avèk moun nan zòn nan pou n sansiblize yo de sante yo. Paske sante a avan tou. Ou pa ka gen yon klinik mobil la, ou pa ka gen yon klinik la, epi pou ou menm ou malad la, ou kwense kò w yon kote, ou pa met kò w deyò, epi ou chèche swen, ou gade w ap monte machin pou w ale Fondènèg, Fondèblan, jis anndan Kòtdefè, e desann anba Okay, w ap peye 140, 240 dola pou peye machin pou al anba, e poutan nou genyen yon klinik la, anba pye nou la, yo pote l ba nou, pote sèvis la ba nou paske yo wè nou merite l. Alò se yon bèl inisyativ, nou remèsye antite sa k met ansanm ki fè bèl travay sa nan kominote a, e n ap di yo ankouraje toujou, chèche pou nou paske nou bezwen. Ok, mèsi prezidan. Donk, n ap kontinye travay ansanm, n ap kontinye gade sa k ap fèt yo la nan kominote a, epi nou mande tout moun k ap swiv nou yo, pa bliye, Òganizasyon JMS bezwen sipò, li bezwen sitou dyaspora Senlwi kanpe avèk yo, dyaspora Zangle kanpe avèk yo. Ba yon nimewo kontak anvan ke nou kanpe. Alò, nimewo kontak yo se 37 77 84 85, 37 77 84 85, sa se Digicel. Pou Natcom nan se 42 58 57 39. Ok, donk mèsi anpil. Se te Kanal Dyaspora TV depi nan Zangle, katriyèm seksyon komin Senlwi di Sid, avèk ou Jimmy Regis pou Kanal Dyaspora TV.